Bonjou, bonswa entènèt. Chak moun kap gade videyo sa, like, pataje, abòne. Desann nan espas kòmantè a, kite yon kòmantè. Se sèl fason nou kapab ede paj la grandi. Nou gade videyo sa jiska lafen, nou pap regrèt. Nou wè 2 mesye sa yo ki rantre nan lakou 2 milyonè sa yo kay mande. Lè mesye yo rive yo fin salye milyonè yo. Se konsa milyonè yo di mesye kisa k pase nou ateri nan lakou yo a. Mesye yo di se yon bagay yo bezwen pou yo kapab pase nan bouch yo, alò yo antre la yo vin mande yon bagay. Milyonè yo di e yo menm yo pa genyen kòb likid nan pòch yo. Oke, se yon bagay ke yo vin planifye la a. Etan done ke nou deja rantre la, se yon plezi pou yo pou wè 2 jèn gason ap mande travay. Men se pa mande lajan non, mande travay. Nou menm nou pa bezwen moun k ap vòlè afè moun. Nou bezwen moun ki renmen travay. E se yon leson ke n ap voye pou tout moun k ap manyen afè moun ki pa vle travay, pou yo sispann manyen afè moun. Alò, s on bagay ke nou vin planifye avèk sitwayen sa la, nou pa gen kòb likid nan pòch nou. Misye di, ebyen m ap kontakte sitwayen sa pou m konn kisa n ap fè. Misye di, bon, ebyen, mwen menm se de pasaj mwen ye. N ap bay nèg yo travay. M ap lage yo nan men w. Bay nèg yo travay. Mwen p ap rete nan peyi a. Se konsa, milyonè a di, ebyen mesye, nou menm se de pasaj nou ye, nou p ap rete nan peyi a. E sa m ap fè pou nou? Ebyen, m ap ban nou travay nan lakou a. Oke, nou kòmanse pran manchèt pou netwaye branch bwa yo, netwaye lakou a. Epi, chak mwa, m ap ban nou yon salè. M ap peye nou chak mwa, menm lè m pa la, men depi mwa a rive, m ap voye kòb la ban nou pou nou ka pran swen tèt nou. Oke, kisa nou wè mesye? Oke, misye, patnè nwa la di, pa gen pwoblèm, y ap travay. Misye di lòt patnè a, kisa l wè? Misye di, ebyen, m pral pale avèk lòt frè m lan, epi m ap ba ou repons. Oke, se konsa nèg yo vire, y al pale. Oke, an nou swiv. Wè, patnè wouj la di, kisa misye ap di la? Se 25 goud mwen mande misye. Afè de travay misye ap vin pale m lan, m pa nan bagay konsa ditou. Misye di patnè nwa la, e ou menm w ap travay? Patnè nwa a di wi, mwen menm m ap travay. Paske anpil moun ou wè ki rive atravè mond lan, anpil moun ki wè ki milyonè, se nan travay yo rive. Se travay yo travay yo rive. Si se 25 goud la yo ban nou, 25 goud la ap fini, men si se travay nou travay, n ap toujou genyen kòb nan pòch nou. Oke. Nou wè misye di mwen menm, m pa nan bagay travay la ditou. M pa nan bagay travay la mwen menm. Antouka frè m, mwen menm m ale. Patnè nwa a di oke, mwen menm m ap rete travay. Èske nou wè? Èske nou wè koze? Li gen moun ki gen san mande a nan tèt yo menm, malgre w ta ofri moun sa yo travay, yo p ap travay. Ou wè patnè sa, patnè nwa a li menm, li kontinye ap travay. Milyonè yo kontinye ap kontwole konbyen biznis yo genyen nan chak peyi. Èske nou wè patnè nwa a menm kontinye ap travay? Gen moun k ap chèche, genyen moun ki renmen travay. E se sèl mwayen ke w ka rive se nan travay. Se lè w kwè nan tèt ou epi kwè nan travay. Tout moun ou wè k rive nan mond lan, se travay yo travay. Se nan travay yo kwè ki fè yo kapab milyonè jounen jodi a. Pa gen moun ki milyonè san travay. Oke, se nan travay pou kapab fè tout sa w bezwen, pou kapab milyonè. Tout gwo peyi ou wè k ap devlope, se nan travay yo kwè. Epi se konsa telefòn milyonè a sonnen. Oke. Misye di alo. Oke, di wi, wi, ou met pale. S on lòt milyonè ki rele misye ki di l li bezwen yon moun pou l kapab jere yon antrepriz pou li. Ebyen se konsa, milyonè a di, mwen menm m p ap ka jere antrepriz la pou ou paske mwen menm se de pasaj mwen ye, men mwen ka fè w jwenn yon moun pou kapab jere antrepriz la pou ou. Ki jan de moun pou moun sa ta ye? Fè yon ti deskripsyon pou mwen silvouplè pou m konnen kiyès moun pou m kapab ba ou. Èske nou wè patnè nwa la kontinye ap travay? Sa vle di misye pa t janm kwè nan mande, se sitiyasyon ki te fè l ap fè sa l ap fè a, men se pa nan santiman l li te ye vrèman. Genyen moun ki renmen travay e l kwè nan travay. Oke, kisa w wè milyonè a fè? Li refè apèl la ankò. Nan afè biznis, pa gen jwèt ladan l. Wè li rele lòt milyonè a, li mande l, moun li mande l ki pou jere antrepriz pou li a, a ki nivo pou l ye. Lòt milyonè a di l, moun li bezwen pou jere antrepriz la, minimòm fòk kont moun sa a demi milyon dola. Oke, kounye la misye di, ebyen, p ap gen pwoblèm. Si se pou demi milyon dola, oke, li kapab jwenn yon moun, l ap fè jwenn yon moun, ebyen oke, pa gen pwoblèm, n ap fè sa. Se konsa, misye di lòt asosye a, moun nan di fòk moun li bezwen an gen demi milyon dola sou kont li. E l di li pa stab ann Ayiti, e li menm se de pasaj li ye tou, kisa n ap fè nan fason sa? Lòt milyonè a di, ebyen, kisa n ap fè? N ap pase demi milyon dola sou kont eleman ki rantre nan lakou a, epi pou nou ka voye misye ale. Oke, èske nou wè kòman yon nèg gen chans? Kounye la, misye di, ebyen, p ap gen pwoblèm. Wi, mwen wè misye saj, wi se vre. Mwen wè misye saj. Ebyen, kisa n ap fè? N ap pase 2 milyon dola sou kont misye, epi nou pou nou prepare misye pou nou ka voye misye travay. Misye di afè lajan pa, se pou lajan, pa gen pwoblèm. Misye, lòt asosye a di, ebyen kisa n ap fè? N ap prepare misye, n ap bay misye rad, n ap bay soulye, n ap prepare misye pou nou ka voye misye ale. Misye di, ebyen, sa p ap gen, nou p ap gen pwoblèm non. Paske andan lakay mwen m gen nenpòt 15 a 16 kostim lakay mwen, sa p ap yon pwoblèm. N ap abiye misye nòmal, n ap voye misye ale paske nou menm nou deja gen lajan, tout fanmi nou rich, a, kisa pou nou fè ak bay lajan? Epi se konsa, mesye yo rele eleman k ap travay la. Oke, lè misye rive, mesye yo di, bon, e ou menm se yon nèg ki gen anpil chans wi, ou antre nan lakou a avèk tout chans ou. Milyonè a di, èske si nou ba w travay, w ap travay? Paske nou bezwen yon moun ki pou travay. Gen yon milyonè ki rele nou, mande nou yon moun pou travay. Èske w ap travay ou p ap fè nou wont? Misye di non, m p ap fè nou wont. Misye di, sitwayen, m prezante w devan misye. Misye di, e nou pa konnen, se lòm, petèt li ka trayi nou. Lòt milyonè a di, ebyen, antouka m ta swete w pa trayi nou. Gen yon moun ki mande nou yon moun pou travay. Ebyen kisa n ap fè? N ap prepare w, n ap pase demi milyon dola sou kont ou, epi pou nou kapab voye w travay. Kòb sa n ap mete sou kont ou a, s on kòb ke lè ke w rive nan travay la, ofiramezi w ap travay, si ke w bezwen bagay pou ka sèvi tèt ou, jis pou pa deranje antrepriz moun nan kote n ap mete w la. Epitou lè w kòmanse evolye, kisa w ap fè? W ap pase men pran yon lòt moun ki pi ba pase w. M ta swete ke ou pa fè nou wont. E kot lòt asosye ki t avè w la? Misye di, lòt asosye a te di l p ap travay. Misye di, ebyen nou pral prepare w pou nou voye w travay. Oke, se konsa nou wè, oke, misye gentan, nèg yo gentan fin prepare misye. Èske nou wè? Èske nou wè mezanmi? Wè, èske nou wè vizaj misye kounyela? Misye gentan chanje konplètman. Se sa, misye gentan chanje. Kounyela kisa y ap fè? Wè, y ap mennen misye labank, yo pral pase demi milyon dola sou kont misye. Èske nou wè chans on nèg genyen? Èske nou wè chans on nèg genyen lè w kwè nan travay? Se sa, se nan travay pou kwè pou w rive. Se pa kwè nan mande. Mande a p ap mennen w okenn kote. Lè w mande sa yo ba w la, yo ba ou, yo imilye w dèyè l ankò. Paske se mande w ap mande. Èske nou wè lòt eleman? Nou wè kote l chita avèk lòt tafyatè parèy li a. Ok, l al nan bwè kleren. Ok, l al nan bwè kleren. Men rezilta a. Ou chita ak tafyatè se tafyatè w ye. Men lòt mesye yo. Waw! Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Mwen renmen sa anpil. Gade ok, wè, yo vin parèt sou eleman ki t avè l la. Men ni. Ok, misye sezi, misye di, entèl, ou gentan chanje, sa k pase? Misye gade kò l. Eleman di, monchè se sa m te toujou ap di w la. Mwen te toujou di w, nan lavi pa janm dekouraje. Nan lavi, toujou rete avèk yon fèm konviksyon. Toujou rete fokis nan tout sa w ap fè. Toujou gen espwa w ap reyisi nan vi w. Se sa m te toujou ap di w la. Jodi a la, mwen menm s on milyonè. Ou menm, s on tafyatè. Ou pa plis ke yon tafyatè. Wi. Ou chita avèk tafyatè se tafyatè w ye. Ou chita ak milyonè, se milyonè w ye. Pa gen asòti de la. Jodi a la, ou pa plis ke yon tafyatè. Misye di, ebyen, bòs mwen, kisa w ka fè pou mwen? Misye di, m poko ka fè anyen pou ou. Paske m te toujou ap pale w, ou pa t janm kwè m. Jodi a la, m pa ka fè anyen pou ou. Mwen m s on milyonè m ye, m poko ka fè anyen pou ou jodi a. Antouka frè m, babay. Mezanmi, men rezilta. Men rezilta parese lè yon nèg p ap travay ou gen espwa mande. W ap toujou rete nan mande tout tan. Moun ou chita avè l la se li w ye. Èske w wè? Misye fè kòlè l leve l ale, li pa bwè gwòg la ankò. Èske nou wè lòt eleman? Li kontinye ap bwè gwòg la. Mèsi chak moun ki t ap gade videyo sa. M ap mande nou like, pataje, abòne epi kite grenn kòmantè pa nou an. N ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Mèsi tout moun ki t ap gade videyo sa. Tchaw!